remèsiman espesyal ak yon moun m pa konnen, m pa janm kwaze avè l nan vi m yon jou, men mwen ki te kanpe, ki te brav nan yon emisyon, se le journaliste John Wesley Delva. E John Wesley Delva, m pa konn non w, m pa konn si w konvèti, men sa se yon jounalis ki gen pwa, ki ekilibre. Menm lè w pa pou yon moun, men si l di w bagay ki dwat, ou ka di sa l di a dwat a. John Wesley Delva, mèsi pou kouraj ou, ou fè ekilib la. E ou di se tout dwa m pou m di sa m di a. E se tout dwa moun ki konvèti pou defann lakoz de levanjil la. M pa bezwen w ban m dwa sa a. M pa bezwen w ban m dwa sa pou m di sa m pa ka di. Men m ta swete dans les jours à venir, Ayisyen gen plis tolerans. Lè w pa dakò ak yon moun, pa di l betiz. Lè w pa dakò ak yon moun, pa joure l. Nou ka pa dakò, men nou pa ka enmi. Nou ka pa dakò, nou pa ka ap denigre lòt. E respekte karaktè moun, respekte entegrite moun. E jiska prèv di kontrè, lè m t ap pale de atis la, m pa raple m te di anyen ki te ensilte l. M pa raple m te di anyen ki te moke l. Okontrè, m te ba l valè l. E moun ki konn tande, e se pa sèlman jou sa m te ba l valè l. Lè m toujou ap preche nan Salvation, m toujou pran l li menm. M toujou pran, lè m ap gade jan medam bò isi ap pèfòme, nu. M toujou di lè m te piti, m te leve, m pa t konn wè atis sa a abiye konsa. M konn pran non Yol Derose, se pa vre? M konn pran non Carole Demesmin ki pa kretyen. M konn di medam sa yo te gen yon pite, yo te gen yon moral. Men jodi a, poukisa jodi a nou mete m kanpe anfas Emeline Michel, n ap fè divèsyon? Se pa Emeline nou renmen vrèman, se mwen nou rayi. Tande nou ipokrit ayisyen, se mwen nou rayi. Nou di nou renmen Emeline Michel. M al nan paj YouTube li, m wè l apèn gen 41 mil subscriber. Epi nan paj YouTube Izo te gen 100 mil. Nou pi renmen Izo pase Emil tande. Se paske se mwen k di l n ap pale anpil. Paj Izo te gen 100 mil subscriber. Epi atis n ap dechire m pou li a gen 41 mil. Bann dipokrit. Bann de flatè. Se pou nou respekte valè. Respekte levanjil. Menm lè w pa konvèti. Jodi a, nou vle fè l tounen yon amalgam, yon senkretis relijye. Fòk gen moun k ap di non. Menm si m gen zam nan zòrèy mwen, m ap di levanjil se levanjil, lemonn se lemonn. Ke Bondye beni w e Bondye fè w gras. An nou kanpe ansanm, nou pral lapriyè. Nou pral lapriyè, n ap fè yon chèn de priyè.